Men nan ki peyi nèg ap viv la nèg yo vin fè, la nèg yo vin fè bagay sa. Gad yon peyi moun ap viv mesye. E pa kach kach. Son koneksyon yo gen la. Men se pa ti tou non sa ye la. Bon kanpe mouche kanpe ladann li pa fon bò. Yo mare men la. Wi. Kanpe mouche kanpe yo met tè la tou ankò. Nèg yo fè la deja. A ki nèg yo foure tou sa mesye? Nou ou mèt fè videyo a kote m ye a. Donk lage l pou nou pou ke famiy yo, pou tout moun yo kapab wè kote m ye la depi yè swa. Kote ke mesye yo pran m yo vin mennen m la. Donk Bondye pèmèt m an vi toujou. M poko mouri. Donk m vle sòti men fò m jwenn yon konsta legal pou m sòti kote m ye a la. Jisteman m vle tout moun ki ap gade m kote m ye la. Donk se nan yon twou mwen ye. M plante kanpe tou debou nan yon twou. Donk e twou a plen dlo tou. Donk se plante yo plante m, twou a yo fin met tè ladan l epi yo plen dlo. Jisteman kote m ye a, se depi yè swa mwen la. Mwen swete tout moun ki ap gade videyo sa, tout moun ki wè li, se pa yon fake li ye. Donk se yon reyalite. E m pa konnen zòn nan kòman l rele, m pa konnen kote. Zòn sa rele Basen Distribisyon. Bon, m pa konnen zòn nan. Donk. Nan menm depatman Latibonit la li ye toujou. Donk Bondye konnen, mwen di Bondye mèsi. Donk Bondye fè m an vi toujou, malgre non soufrans la, paske. Kanpe w kanpe la oubyen chita? Wi, se kanpe m kanpe. Kanpe m kanpe, e m on ti jan, on ti jan rale, e pou m fè on ti apiye pye m sou nan labou yo la. Paske nou an, pye yo pran kranp tou. Ok, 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 talè. Pye yo gen kranp nan yo paske nou nan dlo a la depi yè swa. E nou, alò. Bondye konnen. Bondye konn tout bagay. Li kapab. Bondye fè m pa t mouri e m p ap mouri ankò. Men nou m vin la yon bon ti, nou vin la yon bon ti tan nou chita la. Nou pa konn, nou panse e preche w ap preche, ou pa konprann? Non, nou pa ka vin preche nan yon raje. Ok, ok. Nou pa ka vin preche nan yon raje, donk, sèlman ou mèt lage videyo a pou nou. Ou mèt la, si w gen nèt, ou mèt lage l sou Facebook, m pa konn si w gen oubyen WhatsApp. Mwen t lage l donk tout moun kap wè m la yap wè sa kap pase a yap wè sa kap pase a toutalè m kwè jounalis yo kapab chèche antre. Ou gen kilobay? Talè map fin pran videyo a map transfere l sou pa m nan pou m ka pibliye l pou ou. Ok, ok se bon. Sa yo te bezwen fè a, Bondye pa bay bon. Sa vle di Bondye pi fò. Wi, Bondye pi fò. Wi, ou mèt fini sou sa. Men amèn, yo kapab sove tou. E pa non ekri la. Jouk lè sa, mwen vle sèvi ak tout fòs mwen. Glwa a Dye pou pechè yo, se nan gras li yo kapab sove tou. Men amèn, yo kapab sove tou. Glwa a Dye, jouk lè sa, mwen vle sèvi ak tout fòs mwen pou m di amèn. Malfektè yo, se nan gras Kris yo kapab sove tou. Amèn, amèn, yo kapab sove tou. Glwa a Dye nan jouk lè sa. Mwen vle sèvi ak tout kè mwen pou m di amèn, amèn. Masonloj yo, se nan gras Kris nou kapab sove tou. Glwa a Dye, nou kapab sove tou. Amèn, amèn, jouk lè sa, mwen vle sèvi ak tout fòs mwen pou m di amèn, amèn, malfektè yo, se nan gras yo kapab sove tou. Amèn, amèn, yo kapab sove tou. Amèn, amèn. Mwen vle sèvi ak tout kè mwen pou m di amèn, amèn. Mechan yo, se nan gras li yo kapab sove tou. Glwa a Dye, yo kapab sove. Ey zanmi, gòj ou, gòj ou sèk, kisa w ta anvi bwè? Sa w ta vle bwè la? Non. M pa sou bwè anyen. Ok, priye pou yo la nèg. Priye pou yo si Kote m ye la, m pa nan bwè ni manje. Ok. Kote m ye la. Fò w fin delivre avan. M ap chèche gras Bondye plito. Ok. Olye m chèche nouriti materyèl. Ok, priye Bondye. Bondye ap ba w fòs. M plis byen lè m ap pase yon moman ak Bondye ke lè m ap manje a la. Si m W ap febli. Se pa manje ki mete m la. Ou pa gen telefòn moun lakay ou? Ou pa gen nimewo moun lakay ou? Se pa ke m pa gen nimewo telefòn non, men m panse ke aprè m va rele yo. Fò m fin soti la. Aprè, fò l fin soti avan. Paske m pa ka rele pou yo vin retire m la. La se enstans konsène yo, lajistis, ak lapolis, se yo ki kapab pran otorizasyon pou ede m sòti la. Aprè sa, m va fè lè suit nesesè. Se pou te rele yo, pou yo te wè, pou yo te vini. Non, kite l. Yo te rele yo pou te vini. Li byen pale. Yo pa vin la, yo pa prè. Yo pa prè? Ou sot lwen. Li an kou. Li an kou? Bay Latibonit, Petite Rivière. Oh, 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 oh. Nan jèn li soti, ou pa tande? Oh. Epi, depi nan byen bonè, ki kote ou te ye avan? Nan jèn nan ou te vini menm sot Lyankou vin nan jèn nan? Jèn nan m vini, nan jèn nan m vini. Depi yè maten m sot lakay mwen, m vini nan jèn. Priye pou yo, priye pou yo. Lakay mwen konnen m vini nan jèn. Donk, m soti nan jèn nan pou m ale Ok. lakay mwen. Nou wè mèt. Priye pou nou wè, priye pou nou wè, pou nou wè gason parèy nou, kretyen parèy nou, pou nou wè, pou nou wè, nou wè peyi a, nou wè peyi a, nou. Zanmi silvouplè, konsa fè mwen, dayè nou filme tout vye bagay sa yo kote m ye a la, tout vye bagay ki pandye nan bra yo la. Filme tout. Mwen nan videyo m nan. Ah, ok. Pou yo wè, pou yo wè ki kote m ye la menm. Se nan sit kote moun yo fè malfektè menm mwen. Se nan sit kote yo fè malfektè kote moun yo. Nou trè kon. M pa konn kisa yo abitye fè la deja. Mwen non misye yo pran met nan papye a tou. M pa konn kisa yo fè la deja. M ta renmen ke tout moun wè. La se yon kote moun yo sere yo fè aksyon malonèt. Men la pat konsa men. La pat konsa vre. Non se bagay chal ou yo. Nèg ap koupe bwa fè chabon, w ap kouri dèyè yo. Konprann? E chal ki tolere a twò. Non, chal pa ka kouri dèyè nèg la non papa. Nèg yo pa deside koupe bwa la. Tout bon, chal toujou ap kouri dèyè nèg. Nèg yo pa deside koupe bwa la, men chal pa ka koupe bwa la non. Hey, chal, li mèt te sou bò chal wi. Tout bon wi papa. Chal ap bride nèg anba, e pa bò isi a. Gade, gade tchanpan nèg yo mete la mesye. La vin tounen yon simetiè. Depi lontan, depi lontan la mesye se yon kote ki pè. La wi. Mwen di sa tou wi. Pa pot depi mapou ak te la men paske gen raje ki fè yon moun ka pè lè w konprann. Paske gen raje se kote yo konnen. Bon, e dlo sa, kòman nèg yo fè vide dlo sa la? Larivyè a se larivyè a yo pran li. Kòman nèg yo pèdi tan fouye yon tou met yon nèg. Yo vide tè ladan ankò. Èske de men mare la? De men mare, de men mare wi. De men yo mare, de men yo mare. Zòn ki bò w sòti menm? M sòti Lyankou. Oh oh. Èske tou a te koule tèt ou? Eh wè, monchè, yo manman poko. Dlo a te rive sou epòl mwen. M fè anpil efò detanzantan m fè kòmsi souke kò m wè si m te ka. E dlo a seche. Li sanble m wè toujou. Ou ka wè kote dlo a te rive sou sa. Ou wè kote dlo a te rive sou. M ap di w yon bagay. M ap di w yon bagay. Ou di nèg Lyankou ye, pa vre? Men kote w abite isit? M pa abite isit, se Lyankou m sòti. Anben pran yo, pran yo vin avè w oubyen? Nan jèn li te ye? Jèn 6 pou 6. Mòn Pensi. Oh! Lè l pran machin pou l ale. Se nan yo. Chè Bondye k achte mouche yo. Lè m tèmine, m pran machin pou tounen Poto. Pou m ale Gonayiv. M rive Gonayiv, mwen pran ti machin nan pou mennen m Pwosonde, m kapab ale Lyankou. E se la, nèg yo, depi m monte machin nan, te gen 4 mesye nan machin nan, chofè a fè 5. Poutan se machin k ap fè trafik moun. Donk se aksyon yo ap fè. Mesye yo, yo peze tèt mwen nan machin nan. Mare bouch mwen avèk yon twal. E se avèk menm. E yon ti serena. Donk mwen, mesye yo ap fè, ap rele m vin monte Senmak. Donk mwen menm ki pa prale Senmak, mwen al monte pou Pon Sonde. Kòm dabitid m konn vin Gonayiv. E mwen konn pran yo pou Pon Sonde. Lè m monte menm wè l gen 4 moun ladan l. Se gason, se yon ti Sirena. M konnen yo, se abitid yo fè wout Senmak. Mwen m al monte. Apèn mwen fin monte, mesye yo demare. Yo pran direksyon vrèman kòmsi y ap vini Pon Sonde. Men avan yo rive Bigo, gen yon wout nèf ki fèt sou lamen goch. Yo file sou wout sa a avè m. Avan w rive kote estasyon machin Gonayiv yo ye a. Kote pon gaz, kòman, pon Goden? Pon Goden. Avan w rive la, gen yon wout nèf, yo fè sou wout nèf la, yo file avè m. E yo peze tèt mwen nan machin nan pou m pa pale, epi yo pran yon twal nwa, yo vlope tèt mwen avè l, yo mare l. Jisteman, m rete nan machin nan, epi m tande yon vwa k ap di m, fè silans, pa di anyen. Mwen pa di anyen jiskaske yo antre nan yon lakou avè m. Yo kite m nan machin nan, yo desann, aprè yo antre, yo mare pye m, yo mare men m. Nan yon lakou yo antre avè w? Padon? Yo antre nan yon lakou avè w? Wi, yo antre nan yon lakou avè m. Men yo mare je w? Wi, je m mare. Ou pa konn ki lakou? M pa ka konn lakou a. Paske depi nan bis la yo mare je m. Yo antre a machin nan, mwen nan machin nan. M kouche dèyè a. Lè jis nan nwit lan, yo vin la avèk mwen. Epi yo antre avèk mwen nan raje a. Donk, lè m rive la, yo te mete m kouche atè a, dèyè do mesye sa yo la. Se la yo te mete m kouche. Si w wè la yon ti aplani, se plasman do m. Dèyè do m. Dèyè do m. Si w wè yon kote k aplani la, se la m te kouche. Tout fouye y ap fouye twò la, y ap fouye, y ap fouye, y ap fouye. E lè yo fini, e yo mete m kanpe nan twou a, yo mare men m a pye m yo. Yo mete m nan twou a epi yo konble l avèk tè. Yo fin konble l avèk tè, epi y al dèyè dlo, yo vide dlo. Yo vide dlo, yo plante m nan twou a. Epi yo kouvri m avèk twal nwa ankò. Yo kouvri tèt mwen ak twal nwa. Epi te gon miwa yo te mete devan an la. Epi gen youn ki gon flach, li dèyè tèt mwen la. Ap fè entèpelasyon, fè grimas. Mwen rele sa grimas. Paske mwen, Lisifè an pèsòn pa ka fè m anyen. M se sèvitè Bondye, m se pitit Bondye. Menm kan Lisifè ta desann sou latè an pèsòn, li p ap ka fè m anyen. M gen garanti sa a, li p ap ka fè m anyen. Papye sa a, se yo ki mete l? Wi, se yo ki mete l. Donk lè yo fini, yo fè grimas, yo tipe. Yo pa ka jwenn nanm mwen. Epi yo tipe, yo kite yo ale twal la, epi yo kite m la y ale. Men se moun ansou, moun e. Lyankou. Moun Lyankou ye. Wi. Men ou pa. Se yon moun ki trè rekonèt. Ki paran Lyankou, ki paran Lyankou? Padon? Ki paran? M se lafanmi Estime. Ok. M se lafanmi Estime Vèrèt. Ok, m se lafanmi Estime Vèrèt. Ok. Ou rekonèt majistra Vèrèt la? Majistra Fritz? Wi. Misye abite bay Kastra, se papa l rele Ti Polo. Ok. Li gen mòg de rezo. Li gen dray ladan l. Vrèman. Ok. Men w ap tann mwen ale? Wi, wi. Antouka zanmi m kote w ye a se te vrèman se moun Bondye. Paske si w pa ta moun Bondye pou ta la a se.